Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Black G, aktè Pedapa Production. M ap remèsye tout fanatik ki te kontribye nan fè Pedapa Production rive yon K abòne. Bon, pou bi m la jodi an, se ke Pedapa Production gen yon feyton ki pral sòti ki rele Sa k ta kwè sa. Sou non an sèlman m gentan souri, sa k ta kwè sa mezanmi. So, sa nou gen pou fanatik nou yo la, feyton an ap sòti dimanch a 4 è. Sa vle di, premye moun ki gade feyton an, ki fè kòmantè e ki voye 3 moun, n ap tande m wi, 3 moun sou chanèl la ki abòne, ki fè kòmantè, ki fè konnen se ou menm ki voye yo, w ap gen 500 goud minit. Se pa yon blag mezanmi, so mobilize a 4 è tout bagay pral ok. So m ap big up reyalizatè serye m nan ki dèyè kamera, Ti Paykan. So tout bèl imaj, wè jan m kanpe a la se li k ap jere m. Ti Paykan cheri, ou fè kare travay, se nou l ye e pa yo. Tout rès ekip la dèyè m. Ra!